Bonjou, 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 bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye, medam e mesye? E gade, vin tande vwa sa, se Ben Show ki antre lakay nou. E mesye swa lè ou pral gade ti videyo sa. Jodi a se 18 me. Nou pa vle pase jou sa pou nou pa di de mo avèk nasyon nou an, avèk peyi nou ki se Ayiti. Jodi a se fèt drapo. Youn nan pi gwo pwoblèm ke mwen genyen avèk tout Ayisyen, yo toujou mete pwoblèm peyi a sou kont yon grenn moun. Yo toujou di se prezidan, prezidan, prezidan ki reskonsab tout pwoblèm peyi sa ap konfwonte nan moman sa ke n ap pale la a. Men jodi a ki se 18 me, nou pran reskonsablite nou antanke Ben Show pou nou pale ak tout fanatik nou yo, avèk tout moun ki pral gade ti videyo sa. Ayiti, se pou nou ke l ye. Nou se Ayisyen. Ayiti se pou Ayisyen. Se tèt nou pou nou mete ansanm, youn ak lòt, pou nou retire peyi a nan sa ke l ye la, nan tribilasyon peyi sa ap travèse la. Jounen jodi a, tout lòt peyi ke n te konn ede pou yo batay, pou yo pran libète yo, yo tout devan nou nèt, nèt, nèt. Yo tout ap maltrete nou. Yo menm pa vle nou antre lakay yo. Yo menm ap konstwi mi pou yo fè konnen ke yo pap kite nou antre, nou pa moun pou antre lakay yo. E se nou fè anpil tan ap okipe yo. Men jounen jodi a, nou menm Ayisyen, se pou nou met tèt nou ansanm. 18 me 2021, jodi a, se pa yon jou pou n ap goumen, pou n ap chire pit. Egal, Ben Show swete tout Ayisyen bòn fèt drapo. Met tèt nou ansanm nan respè youn pou lòt. Viv Ayiti, viv Ayiti, viv ble e wouj la.